Vwala, ou kapab fè yon salad. Gen yon pakèt moun ki di yo pa renmen salad. Yon pakèt moun ki di salad yon ti jan boring. Se pa vre non. Ou kapab prepare yon salad ki ka trè enteresan. Ok, se yon kesyon de preparasyon epi de sa w mete ladan tou. La se yon salad ke m prepare. Bon, m plis ta kab rele l yon salad buffet. Kote ke ou gen prèske tout engredyan epi tout se son des ingrédients qui sont très nourrissants. Bien sûr. Sa w ap gade la kounye an la. Montre w li. Ok. So, vwala la, se salad dressing, like a creamy salad dressing ke m prepare. Sèlman avèk sour cream, epi m mete yon ti epis an poud, epi m mete yon ti balsamic vinegar, epi m mete yon ti lwil doliv tou piti, epi m mete yon ti zonyon ke m rache. Ok? Donk mwen prepare pwòp salad dressing mwen. Paske m pa renmen salad dressing ke yo vann nan store yo, yo mete twòp bagay ladan yo, ou konprann, epi yo mete anpil preservative, anpil chemical, so m pa renmen yo, m prepare pwòp salad dressing mwen. Epi answit, toujou pou salad lan, sa se yon pòm ke mwen rache an peti tranch. Epi sa se konkonb ke mwen mete nan salad lan. Mwen mete ladan, epi vwala. La se, dizon se main ingredient, sa se epina. Epi answit, ou gen dwa ajoute pistach, ok? Pistach oubyen nwa, oubyen kèlkeswa e nwa ke w vle an. Epi la, mwen genyen blueberry, mwen genyen tomat. La, m genyen de pti tomat, sa nou rele tomato grapes, ti tomat yo. Epi answit la, mwen genyen yon ti somon ke mwen te griye. Epi kounye an la, mwen rache yon ti moso ladan. Epi la, se ze ke m prepare, yon ze ke m bouyi, ke m pral met nan salad la. Donk vwala, m montre w tout engredyan yo. Ok? Vwala. M ap apwoche yo pou ou, pou w ka wè egzakteman kisa ke mwen pral mete nan salad la. Trè senp. Apre sa, kounye an la, l ap ba ou definitivman, dizon, se kòmsi m ta di w se yon pla konplè. Donk, ou pa oblije toujou ap manje yon pakèt vyann, ou konprann, yon gwo plat diri, ou di mwens makawoni, eksetera, oubyen hamburger. Ou kapab prepare yon seri de ti pla byen, dizon, byen nourisan, ki vrèman genyen de pwodui non sèlman òganik, epi de pwodui fre, epi ki pa tout bagay ki kwit tou. Ou konprann? Donk, vwala, se sa m pral mete nan salad mwen an.